Se toujou yon plezi pou m sou plato Dyalòg Dyaspora avè w chak samdi depi vè 8 è pou m prezante w diferant pèsonaj. E show sa a se yon show k ap fè wout li e k ap kontinye fè wout li. Se yon show ki gen anpil kote li gen pou l rive. E jodi a nou gen yon pèsonaj avèk nou, yon jèn dyaspora k ap viv Chili la ki nan show a ki nou pral prezante w talè la. Men, jiska avan nou prezante w pèsonaj sa, jèn sa, n ap pote yon konsèy pou ou, ache ou menm k ap viv Chili. Youn nan konsèy nou te kapab pote pou ou, se kijan ou dwe jere vi w, kijan ou dwe jere tan w tou. Paske nou n ap viv nan yon peyi ki ekonomikman ki pa fin twò nòmal. Sa vle di ti salè n ap touche a ki pa fin nòmal, sa vle di ou sipoze use may ou, use may ou pou w debouche yon lòt soti. Menm si w ap travay, ou sipoze debouche yon lòt pòt jiskaske tankou ou menm ou kapab siviv jan w dwe viv la. Paske nou menm nòmalman ou ka wè menm chilyen k ap viv nan peyi li menm, li pa alèz. Sa vle di pa met nan tèt ou ou bezwen alèz jan w ta sipoze alèz, alèz kòm blèz. Ou nan yon peyi etranje, use may ou paske ou pa vin la pou rete. Menm lè peyi nou pa bon vre, men kanmenm se peyi nou li ye, yon jou fò n tounen. N ap pran yon ti poz, lè nou tounen n ap tounen avèk jèn atis sa. Show sa fèt pou ou, li fèt pou li, li fèt pou nou, li fèt pou nou tout ki nan kominote la, nan kominote Chili a la k ap viv la, k ap ki vini isi pou vin chèche lavi. Nou fè show sa se jis pou nou dyaloge de sa ki ap travèse nou, petèt anpil fwa dèfwa moun nan konn gen yon bagay k ap travèse l men li pa gen yon moun li te ka pataje l avè l e se youn nan rezon ki fè nou fè show sa pou nou dyaloge de sa nou sibi nou menm dyaspora ki ap viv isit la. Jodi a, jan m te di nou an, nou gen yon jèn avè nou, yon jèn eksperimante ki gen anpil tan isi a la, e li menm ki pral fè de konvèsasyon avè m pou n kapab konnen ki jan li menm li ap viv isi a la. E bonswa Kino, bonswa, kòman w ye? E m ap di yon gwo bonswa ansanm avèk ou Jacob. E yon gwo bonswa avèk tout fanatik Dyalòg Dyaspora. Dyalòg Dyaspora yo. E sa depann lè n ap gade emisyon an. Bonjou oubyen bonswa. E Jacob, m kontan ansanm avè w sou plato a. Anpil respè frè. Anpil respè. Depi o kòmansman m te gentan wè ou te kontan e m vrèman apresye jan w te resevwa envitasyon an men monchè a felisite pou vini alè tout bagay m apresye sa lakay ou. Bon, e deja ou menm, m di w anpil mèsi pou sa tou paske ou chwazi envite m sou plato a. Kòmsi mwen menm lè m te wè ou te fè m apwòch la ou envite m sou plato a kòmsi sa te etone m menn. Kòmsi nan sans m etone m di Jacob envite m sou plato a poukisa? M pa yon star. M di bon kanmenm si Jacob envite m li wè enpòtans mwen, m di fò m fè tout sa k depann de mwen pou m la a tan e a lè. Non, se te yon plezi tou pou m te envite w nan show a menn. E nòmalman, Kijan jounen w kòmanse? Lè w leve nan kabann ou, kisa w fè? Nòmalman, chak jou pa jou pou mwen menm jan. Ok. Jou yo varye nan menm. Jou yo varye. Pafwa m ka leve 5 è, 5 è edmi. M prepare m m al travay. Epi pafwa tou, m ka leve kòmsi li jou, li 2 zè m poko leve, m manje nan kabann mwen, m poko menm benyen, m manje, m dòmi. M ka benyen lè m pral, lè m vle dòmi ankò. Ok. Sa vle di, jounen m kòmsi jounen m pa gen yon definisyon vrèman. Ok, ok. Kino se moun ki zòn etan Ayiti? Mwen menm se moun Bwad Lorens. Petèt ou ka pa konnen zòn m ap di w la. Non, m konn tande pale de la, men m poko ale la. Depatman Nòdès, komin Mòmè Kwochi. M soti nan dezyèm seksyon ki se Bwad Lorens. Men, kòmsi m gen anpil zanmi m genyen ki se Wanament nou kwaze. Paske m fè etid segondè m, Lise Kabral Wanament de setyèm a la filo. Men, kòman w te adapte w? Èske lè w rive Wanament ou adapte w epi jiskaprezan, kòman w te wè Wanament lan? Paske w soti yon lòt kote pou w vin nan lòt peyi, non e pa nan lòt peyi non, nan lòt zòn pou vin lekòl. Bon, m pa t wè sa anyen non, paske nòmalman m pa konn stab Wanament, men m te toujou konn vin Wanament, vin an vakans a papa m, paske papa m se Wanament, papa m stab. Epi tou, m konn toujou ale nan lòt zòn al fè vakans, kòmsi lè m te rive, M te jis jwenn mwen nan po m. Sèl sa, kòmsi lè m premye ane m sonje m te frekante lekòl Wanament, kòmsi m te santi m etranj. M te santi w etranj, ou pa santi w konsa? M te adapte m trè rapid. Ok. E ki aktivite w te konn antreprann Ayiti konsa? Aktivite, m pa t konn fè anyen Ayiti. Jis ale lekòl vin lakay mwen. Chache ti mennaj. Sa ladan tou wi, wap jwenn sa. E ou te gentan fini etid klasik ou oubyen? Wi, m te fini etid klasik mwen. Ant lekòl leta avèk lekòl leta avèk kolèj, m pa konn si w pase nan toulede alafwa, kiyès ou menm ou te plis retwouve w ladan? Monchè, m fè primè m nan yon lekòl kongreganis ki se yon lekòl pè. Epi etid segondè mwen, m fè l nan filo. Men kòmsi lè m kòmanse rive yon laj, kòmsi gen bagay m ka reflechi vrèman, kòmsi m wè yon seri lekòl tankou lekòl kongreganis yo, kòmsi m wè la kòmsi gon divizyon total kapital. Pa egzanp, ou ka wè yon timoun lekòl frè, li wè yon elèv lise, Lè elèv kay frè a wè elèv lise a kòmsi li menm li wè w raz. Li santi pi gran. Ya, li santi pi gran. E pafwa ou menm elèv lise a tou, kòmsi si w pa gen moral ou tou, lè w wè elèv kay, lè w wè elèv, ya, ou santi w piti devan l. Ya, manti. Paske mwen menm, m pase nan lekòl leta tou, m konn twouve m nan sitiyasyon sa. Tankou m konn, bon, m konn, m pa ka ba w manti, m konn twouve yo siperyè vre. Paske se jan tankou mantalite a ye a. Monchè, epòk, m sonje, epòk, m te gen mantalite sa wi, men epòk m nan nevyèm, kòmsi pou kont mwen m efase mantalite sa. Paske nan vil kote m te lekòl la, tout pwofesè ki fè kou nan lise kote m ye a, Se pwofesè sa yo menm ki fè kou pou yo. Kòmsi m di, kisa elèv sa yo aprann ke mwen? Anyen. Epi jis m wè m ansanm avè yo. Jis nou nan lekòl diferan. Dèfwa kijan w konnen yo evalye valè a? Tankou se jis ou nan lekòl leta w ap peye anpil kòb, se yon ti kras kòb epi yo menm y ap peye boul kòb nan kolèj la. Sa vle di la yo evalye valè a. Men, mwen menm m pa wè sa anyen, kòmsi se konesans k ap pale. Se konesans. Pafwa ou ka nan yon gwo kolèj y ap peye milyon pou ou, m nan ti lise y ap peye 200 mil, 200 peso pou mwen. 200 goud pou mwen, epi m fò pase w. Wi, bon. E ou toujou twouve sa, elèv lise yo se bon yo toujou ye. Yeah, man. Nan ki matyè ou te pi fò? M pa t gon matyè prefere m non, kòmsi m se yon nèg tou. Kòmsi m pa t yon nèg ki te parese lekòl non, men m pa t renmen etidye. Kòmsi m pa t gen yon matyè prefere, men kòmsi lè m ap konpoze tou, m fè pwen nan tout matyè. M ka pa fè yon gwo nòt, men kòmsi m ap pase, m ap pase tout matyè. Ou pa t gen yon prefere. Yeah. Sa pa t premye fwa oubyen w tounen lekòl pou lajan? Wi, lè m ap fè etid segondè mwen. Yo konn retounen m pou lajan men kòm se pa peye m konn m pa konn pa ka peye non se konn fot pa m jis m nan lise kòmsi m pa enterese peye yo ka ban m kòb la m peye kòmsi m fon lòt bagay ansanm avè l. Ou pa t gen yon pwofesè ou pa t janm vle wè tankou chak elèv toujou gen yon pwofesè depi antre nan klas la li depwograme yon fwa. Non. M pa t gen sa. Ou te toujou. M te toujou cool sèl sa m te gen yon staff. Nèg m byen ansanm avè yo. E jiska dat, malgre nou nan diferan, nou nan peyi diferan, nou toujou konekte. Nou te jis kòmsi nou renmen chita dèyè, fè blag, fè blag, bay. Men nou te adapte nou a tout pwofesè yo. Ou, sa poko rive w tankou ou pa yon bon kòb lekòl la epi ou boule. Ou boule epi lè pou peye lekòl la ou nan tèt cho. Wi, sa konn rive. Paske pafwa tankou m ka pral, yo te ban m kòb la pou m peye lekòl la, m di m a gen tan. Ou yo poko pase, yo poko nan fè apèl, yo poko. Epi kounye a w tande egzamen pral rive boum, epi yo mande lajan, ou tande al lakay ou. Si w pa gen lajan ou p ap konpoze. E lè sa w pa al lakay ou paske yo te gentan ba w kòb la. M nan lari monchè. M nan lari monchè. Yo, sa te rive m yon lè, m boule kòb la, se nan epòk yo ban m kòb la, yo poko, lekòl la poko ap retounen moun pou sa wi. E m boule kòb la. Lè kounye a m mande m kòb la, m pa ka tounen lakay mwen. E m pa gen kòb la. Mwen menm sa rive m plizyè fwa. Plizyè, plizyè fwa. M te nan yon lise. Lise pa menm peye 500 goud Ayiti. Kòmsi yo ka ban m kòb la, m regle afè m avè l. Ah, ou boule sa, monchè. Se konsa. E sa poko rive w tankou pou bay yon moun yon poul? Tankou w ap ba moun nan poul. Epi lè w byen gade, moun nan pase w pa pase. Non. Pandan se tan se ou ki t ap ba l poul. Non, sa poko rive m. Sa pa t ko rive m. Premye fwa ou te premye fwa ou ta mastibe nan douch lekòl ou, kòman ou te viv eksperyans sa? Non, m pa t gen chans. M pa t gen chans fè eksperyans sa. Vini Chili, se sa w te reve oubyen se pa rapò ke ou pa reyalize sa w te reve yo, ou oblije vin Chili? Monchè, vini Chili se pa t objektif la sa non. Kòmsi bagay yo vin vire nan men m epi M wè se te pi mwayen pi fasil m te ka jwenn se te vini Chili epi m vini Chili. Men se pa t objektif sa m te genyen vrèman. E pou ki rezon ou te oblije pran? Paske ou t ap viv nan peyi w. Ou oblije kite peyi w pou w al adapte w a yon peyi etranje. M panse gen yon rezon pou sa. Monchè, e nòmalman, kòmsi Ayiti, lè yon ti jèn ou nan ventèn ou, ou fenk fini etid klasik ou, Nòmalman ou ta renmen ale nan inivèsite. Men kounye a gade kòmsi fanmi w soti a. Pou wè sa ou renmen èske yo ka pouse w pou w aprann yo ou non. Lè w vin soti pa gen chwa. Vin soti pa gen chwa. E nan laj m ye, kòmsi nan laj m ye a, m fenk fin etid klasik mwen, m p ap ka travay nan peyi m vrèman. Non, se yon, bon, jan m te ka di, bon, m pa ta oblije di sa non, men oblije di, se yon tan pèdi. Paske dèfwa ou fin etidye. Premyèman, pou fini an se yon pwoblèm. Pou fini an, pou fini, pou jwenn travay la se yon pwoblèm. Pou al etidye se yon pwoblèm. Sa vle di, e ou fin jwenn travay la, pou kenbe travay sa la, fò ou met granmoun sou ou. Monchè, e kòmsi se yon bagay m toujou ap pale ak zanmi m menn. Kòmsi bagay sa Ayiti, pafwa, m wè n ap reflechi, m wè sa trè dwòl men, kòmsi ou ka, ou fèt nan peyi a, paran w pase mizè avè w, ou al lekòl, ou fini lekòl ou apre mizè ou fin pase ou jwenn yon ti djòb. Kounye a, fò w ta gen, fò w ta oblije mete mistik sou w pou w pa mouri nan djòb. Pou travay menm. Yeah. Pou, se la ki dwòl la menm. Sa vle di pa gen opsyon menm tankou ou ka chwazi, gen opsyon pou viv. Kòmsi w ap wè w Chili la, ou gade la nan katye Dyolo nou tout ap chanje rad la, ou pa wè yon rad, ou konnen yo jete l pa gen pwoblèm. Men si se Ayiti, kòmsi. Tèt chaje. Moun nan ka jete l wi, ou sou dout menm. W ap pè. E ou ka santi w malad, paske w konnen kote w ap viv. Ayiti a jiska prezan nou lwen la kwa. Nan ki avyon ou te vini Chili? Nan ki avyon m te? Nan law. Nan law e de pèp. Bon, se sa yo di. Se sa yo di, men kòmsi lè m t ap vini, se te yon bagay ki te fèt trè rapid. Kòmsi planifikasyon m vini Chili pa t pran, sa pa t pran yon mwa. Ok. Kounye a, m te gen yon tonton m, tonton sa kòmsi m ka di w, Se yon papa li te ye pou mwen. Se yon papa li ye pou mwen. E misye ki t ap ede m pou m te vini Chili. Kòmsi misye regle tout bagay. M te deja gen paspò, m te gen viza dominiken sou li paske m te konn antre Repiblik Dominikèn souvan. Epi lè yo voye tikè a pou mwen, se te pou la yo te voye l. Men kòmsi nou pa t, m pa t konn anyen kòman konpayi avyon fonksyone vrèman non. Epi jis se te Chili m bezwen vini. M rive Chili an byen gras a Dye. M pa t rate vòl anyen. E kòman w te viv eksperyans sa? Kòman vi a te ye pou lè w te fenk antre Chili? Monchè, pou mwen menm se te kòmsi pi vye move moman m pase menn. Kòmsi lè m ap vini Chili m kontan, m ap priye Bondye kilè, chak lè m gade tikè a, kilè dat la ap rive, kilè dat la ap rive. Kòmsi lè m vini Chili, m te rive Chili bò dezè, inè pou dezè di maten. M santi m kontan, m te gen yon kouzen m ki vin chèche m. Lè nou vin al dòmi, nan dèyè maten lè nou leve m ap gade peyi a. Kote misye desann avè m se stasyon santral. Men m wè gen anpil moun ki kouche nan lari, moun nan lari menn. Ou fristre? Yo, m fistre menn. M pa, kòmsi Ayiti, lè m wè yon moun nan lari, moun fouye. E moun sa yo m wè yo gen bon tèt. M di woy. M di sa m te panse a genlè pa sa non menn. Apre sa bon. Lè m te vini, moman m te vini an tou te gen anpil fredi, kòmsi m te an difikilte pou m te adapte m a tanperati a vrèman. Kòmsi m te santi m nan yon veritab mizè menm. Epi nan apre m vin adapte m. Ofiyamezi ou vin adapte w. Men kòmsi si m te konnen, si m te rive Ayiti kòmsi m te ka di granmoun mwen, manman m bezwen 1000 dola yo te ka ban m li oubyen m bezwen achte teni sa yo ban m li, rapid m t ap tounen Ayiti. Ok, ok, ok. E pandan w Chili la, sa poko rive w pou rive nan moman pou se fanmi w Ayiti oubyen yon zanmi k ap voye jere w isi a? Non, gras a Dye, sa poko rive. Konbyen tan w te fè Chita avan w te jwenn travay? Lè m vini Chili, m fè anviwon yon mwa m p ap travay. Bagay sa te domine m anpil menn. Tout jounen tankou m te nan kay ansanm avèk de nèg. Nèg yo leve bèl bonè, bò 5 è edmi, 6 è al travay, nèg yo ap antre bò 8 è. M pase tout jounen lakay la, mwen sèl. Kòmsi ak yon telefòn menn, m santi m raz anpil menn. Kounye a lè w ap travay ou santi se yon pwoblèm, pito w te kouche. Oh! Ou wè kounye a, lè m vin jwenn travay cheri, kòmsi m te. Ou konnen mòd edikasyon nou resevwa Ayiti a kòmsi sa pèmèt nou konplekse men lè ou gentan rive nan reto filo kòmsi ou santi pou t al travay se ton konpitè pou gen devan w pou ap travay kòmsi lè m al travay premye jou travay m t ap fè a kòmsi yow m santi se pran wout la al Ayiti yon fwa paske Konplèks la te sou mwen toujou kòmsi m te santi kòmsi e bese yo bese m vin fè travay sa. Epi kòmsi m te vin santi m nwi ankò, lè m vin ap travay, m pa t abitye nan leve bonè. M vin ap nan leve bonè, ap pral travay. Kòmsi ou vin gon moun k ap veye w, kòmsi m te konn nan telefòn mwen fè sa m vle, ou pa ka fè sa ankò. Paske lè m antre, bon, m pa t pale espanyòl men m te tande espanyòl. Ou konprann? Sa vle di, m ka, m tande plis ke m pale. Ya. W ap viv an koup oubyen solo, e ti chanm blòdè, chanm kriminèl? Non, m ap viv ak madanm mwen. E ou gen pitit? Wi, m gen yon pitit. Sa pa konn rive w pou chèf travay ou, tankou fè w yon desepsyon oubyen fè w yon bagay mal, epi ou jis santi w santi w regrèt, ou di a, m pa konn sa m te vin fè Chili, bagay sa, ou santi w di Ayiti ou ta tounen? Wi, sa te rive m yon fwa. E kòman w te viv moman sa? E monchè, moman sa kòmsi sa te fè m reflechi anpil menm. E kòmsi m te tounen m di, ah, m di bon, m pa gen lechwa. Si peyi m, si m te ofri, peyi m pa t ban m opòtinite pou m te ofri l. E peyi a pa ofri m anyen tou, m di kòmsi depi w deyò, depi w deyò kòmsi ou pa lakay ou. Se menm jan m te ka di, ou oblije bouche tou nen w. Pou wè dlo santi. Ya men, sa vle di, depi w gentan nan peyi etranje a, yon nèg pa pran ti desepsyon, ti rasis, pou aprè fè kòlè tounen nan peyi w, bagay sa yo, se pi mal li pral. Non, lè m te fenk vini kòmsi m t ap pran sa pou yon pakèt bagay. Men kounye a, si yon chilen ta fè rasis ansanm avè m oubyen di m yon bagay dwòl. M pase sou sa men, bagay sa yo loko wi. Konbyen fwa, konbyen fwa w benyen pa mwa lè gen fredi? Nòmalman m benyen chak jou. Fredi ou pa. Ok. E konbyen tan w gen ap viv Chili? M pral gen katran. Katran? E pandan tan sa, kisa w ka di w reyalize? Reyalize ki bagay, pa egzanp? Reyalize, m gen yon, tankou m te ka di w, pa egzanp, mwen, bon, pandan m Chili la, m gentan fè yon kay, bon, m achte yon machin, e m fè tèl bagay, m fè tèl sa, nan sans sa. Bon, pou byen materyèl kòmsi m pa chwazi pataje sa a moun. Ou konprann? Men kòmsi pou mwen menm, m p ap di kòmsi Chili bon, m p ap di Chili pa bon, men Chili itil mwen. Ok. Sa konn rive w pou di w regrèt ou te vini Chili? Sa te konn rive m. M pa t ko adapte m a peyi a, men kòmsi m ka di w, wè lè m vini Chili, e lè sa m wè klè piti. Lè sa w, m konprann. Ay di Chili se, pou mwen, pou mwen menm se yon akademi li ye. E kisa Chili aprann ou? Monchè, wè Chili aprann mwen anpil bagay, anpil bagay. Kòmsi si m ta defini sa Chili aprann mwen kòmsi m pa konn konbyen chapit pou sa ta fè. Men, ya, Chili aprann mwen anpil menn. Ki konsèy ou t ap pote pou yon moun ki pran ki pran wout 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 pa bwa pou l ale Meksik jis pou l rive Etazini? Ki konsèy ou t ap pote pou moun sa? Bon, nan lavi, nou ka nou ka menm kote la men nou chak gen objektif nou. Chak moun se lite pou tèt ou kòmsi gen moun ki ka chwazi pale moun sa yo mal, yo pa dwe ale, kòmsi Chili ap fonksyone. Men kòmsi petèt ou menm sa w wè a se pa sa moun sa wè. Wi, chak moun wè. M swete moun k ap ale yo se kouraj, kenbe fèm. M swete Bondye akonpanye yo nan wout y ap fè a. M swete yo jwenn sa y ap chèche a. Wi, paske se lavi n ap chache, paske yo pa soti pou anyen. Ya. E 6 fwa 9? 54. Si pandan w Chili la, ou jwenn yon Ameriken, bon, yon Ameriken m te ka di yon masisi ameriken ki di bon l ap antre, l ap vini, l ap antre w, l ap, w ap rezide, w ap citizen, tout bagay, e jis pou marye avè lòt bò a, tout bagay sa yo, E w ap desann al wè fanmi w avan oubyen w ap tou al on fwa? Masisi gason. Ah, masisi w di? Wi. Sa w ap fè? W ap fè on desann al wè fanmi w avan oubyen w ap tou al on fwa? Yo, m p ap gen kè m pale a on masisi. M p ap gen kè m gon dyalòg ak on masisi. M ka pale a on masisi wi. Kòmsi, men si se de menaj tankou w ap pale oubyen jan w ap file. W ap file gason, non, m p ap nan dyalòg ansanm avè w nan sans sa. E èske ou ka di nou poukisa majorite nan nou, bon m pa konn si w gen sa nan ou, tankou lè swadizan ou kotize yon fi oubyen ou mande yon fi renmen, swa li pa asèpte epi ou fè l lènmi. Si nou te gen yon amitye oubyen nou te zanmi, nou te konn pale epi sa vin ratresi. M pa konsa non. M pa konsa non. Men ou pa twouve moun ki konsa tou? Wi, m konn wè moun ki konsa, men mwen m pa konsa. Kisa w jwenn tankou nan lè w kouche yon fi, epi ou fin kouche fi a la epi w oblije tankou el di yon lòt blòdè sa oubyen de twa blòdè, kisa w jwenn nan sa? Ki vibe ou jwenn nan sa? Ki vibe ou jwenn nan sa? Yo, ou konnen tout bagay yo kòmsi gon laj pou sa. Gen kòmsi gon matirite ou manke kòmsi lè nèg ou jèn kòmsi ou ka wè ti fanm sa bèl nan zòn nan ou file ou file ti fanm nan epi kounye a ou bon sou li. Kounye a ou menm se bon patnè m di yow ti fanm sa ou kase kase sa e feeling nan sa. E sa di ou jis santi w fyè gon laj ou rive pou sa kòmsi gon laj ou rive menn kòmsi yow ou ka bouke kraze tout zòn nan la menn. Tout zòn nan epi ou cool menn. Paske souvan mesye yo fè l tou se jis pou nèg la montre ke li pa mawozo. Jis montre ke jènjan, bagay sa yo. Paske dèfwa si w pa di nèg la ou kraze fanm nan, l ap panse ou pa gen fanm w ap kraze wi. Men kòmsi lè yon nèg fè sa kòmsi, wè pou mwen menm moman an la kòmsi m konprann bagay yon jan, lè w wè timoun nan nan laj minè yon nèg ki poko 14 15 an l ap fè sa kòmsi pou mwen menm m wè sa yon ti bagay easy kòmsi nan laj li pou l fè sa. Wi nan laj li pou l fè sa. Men pou mwen yon nèg nan laj 20 an ap li wap fè sa. Men gen nèg ki rete avè l tou, ki rete etènèl pou nèg la. Non, sa yon mès li ye. Paske gen nèg la, menm pandan li nan chanm nan lè li gentan frape l, li di, m ak ti manzè la. La kounye a nèg sa gon mès. E son move defo men. Wi. E bay 2 pozisyon ou renmen bay fi lè wap fè sèks. 2 pozisyon. Ann pa pale de sa. Ou poko janm mastibe nan douch travay ou? Non. Paske lè m ap travay menm, m tèlman konsantre m sou sa m ap fè a, m pa kwè ide sa t ap vin nan tèt mwen. Se ide sa ki t ap monte nan tèt ou. M panse ou gen yon bon zanmi. Wi. E si ou sa ta rive ou jwenn, ou vin jwenn bon zanmi sa nan chanm, nan chanm ou avèk madanm ou, mennaj ou m pa konnen, kijan w t ap reyaji? Pou bon zanmi m genyen yo. Ou vin jwenn li an relasyon. Epi pou fanm m genyen an tou, sa se yon bagay enposib. Enposib. Bon, nou jis fon sipozisyon. Kòmsi mwen menm m gen. Ou ta twouve w nan yon sitiyasyon konsa. M gen madanm mwen, fanm m genyen an p ap twouve m nan sitiyasyon sa. M pa pale de sa. Ok, ok. Bay 5 bagay ou pa ka viv san yo. 5 bagay m pa ka viv san li. M pa ka viv san dlo. M pa ka viv san manje. Ki bagay ankò? M benyen chak, fò m benyen chak jou. M pa ka viv san pitit mwen, m pa ka viv san madanm mwen. E sa konn rive w fè 6 mwa san mennaj deja? 6 mwa san mennaj? Wi! Lè sa m te nan laj 14, 15 an yo. Konbyen jou w panse w ka reziste san w pa fè sèks? Konbyen jou? M ka fè 2 mwa, 3 mwa. Ou pa ka fè 4 mwa, 5 mwa, 6 mwa, 1 an tou? Men kòmsi m di w sa m eseye fè deja. M ta pral di w, e si madanm ou ta fè yon 1 an deyò oubyen ou fè yon 1 an deyò, kijan w t ap jere sa? Bon, Sa ap rete pèsonèl. Ki stil de gason ou renmen? Stil de gason? Mwen renmen stil mwen. Mwen menm mwen renmen ankò. Ok, 3 mwa san telefòn oubyen 3 mwa san sèks? Kiyès ou t ap prefere? San telefòn, 3 mwa san sèks. Monchè, pandan m Chili la, m ap fè 3 mwa san sèks. M gen telefòn mwen paske. Se telefòn mwen ki. Telefòn mwen kòmsi li reprezante yon pakèt bagay pou mwen. Sa poko rive w pou yon fanm rive sou ou, brèf. E Kino ou konnen m renmen w anpil e bagay, brèf konsa. Wi sa te rive. E kijan w te wè, kijan w te wè sa? Monchè, pou mwen menm se te yon bagay ekstraòdinè pou mwen paske m konn jwenn fanm fè m rapwòch la, e montre w sa, kòmsi w vin sou l ou jis yon ti pale tou piti epi nou ansanm. Men pa konn brèf. Men non, m te jwenn fanm sa li di, Kino, m gon bagay pou m di w, m di di m non. Li di m, gon ti fanm bò lakay mwen tèlman renmen w, m pa konnen menm. M di, yon li ba, m di men nimewo telefòn li, ba l moun nan pou li pale ansanm avè m. Si l renmen m vre l ap rele m. Epi nan demen m wè l, li di Kino vini m ba l w. M vini kote l, li di konsa, m sonje m te di w gon ti fanm bò lakay la te tèlman t ap mouri pou ou. M di wi ou te di m sa. M di bon nan pa rele m non. Li di enben byen li an plas ou. E bon, Kòmsi sa te etone m anpil paske medam ayisyèn nou yo, yo vrèman kofre nan sans sa. Èske sa ki ti dam sa w ye nan moman an la oubyen? Non. Men nou pa t gentan fonde yon relasyon? Nou renmen. Wi, nou te jis renmen. Wi, nou te renmen, yeah. Men èske tankou paske anpil fwa tou, mesye yo koz medam yo pa ka rive sou yo tou paske medam yo konn, mesye yo konn tankou lè fi a fè sa, yo pran pou bouzen, etc. Monchè, se yon bagay majorite gason ayisyen li lakay nou natirèlman ki son yon vye mantalite. Gason ayisyen yo ka kotize yon fi jodi a la, yo renmen ak fi a. Yo pran fi sa pou yon move jè lontan. Bon, si yo ta renmen avè w, yo ta renmen avè w jodi a, yo ta rive fè sèks lan avè w jodi a, ou mèt kwè m, kote nou sot fè sèks la, nou kote nou sot fè sèks la, nou tou kite la, ou kwè li gentan pran w. Li twò fasil. Li pran w pou yon move jè. Men li pa, kòmsi nèg la pa gen nan tèt li, li pa reflechi nan tèt li pou li konnen kòmsi kisa lanmou ka fè menm. Ebyen se sak fè kounye a tou dèfwa medam yo fè nou fè koulwa, fè nou fòse bagay. Pandan se tan mwen te ka reponn ou yon jou wi, men l oblije fè w fè koulwa, fè w fè chema anvan li reponn ou paske li konnen si li reponn ou jodi a la w ap wè li di bouzen, li di si, li dat. Ou konprann? Sa poko rive w w ap fonksyone a yon fi, li pa ni mennaj ou, ni madanm ou, nou jis ap trip. Pou n ap fonksyone. Menm ou menm ou pa ka konnen sa w ye pou li. Nou jis ap plimen. Sa poko rive w? Sa te konn rive. Bay kèk defo ou konnen nèg Chili gen. Kèk defo nèg Chili gen. Kòmsi m se yon nèg men, m pa twò fonksyone ansanm a moun non. Kòmsi m se yon nèg m renmen sot travay, m vin lakay mwen, m al travay, se konsa. Men kòmsi se yon bagay m wè, kòmsi ti jèn yo gen lakay yo, ka wè yo reyini yon kote, nèg ap bwè, kòmsi nèg yo pran plezi nan fè diskisyon rad, tenis, sa k mete pi bèl rad, sa k mete pi bèl tenis, sa k abiye pi chè. Kòmsi epi la menm yo goumen antre yo. Kòmsi yow, atitid sa m ta renmen ti jèn yo chanje si yo kapab. Bon, se sa w di a pa manti paske mwen menm m wè sa tou e mesaj sa m espere nèg yo tou tou pran mesaj sa paske nou menm ayisyen ak ayisyen nou pa ka nan goumen. M ta petèt m te ka di bon li pa t ap menm lojik menm pou ta ap nan goumen ak yon chilyen petèt pito nou te goumen ak yon lòt nasyon. Ou konprann lè w imajine w nou vin nan yon plezi. Li t ap pi bon pou nèg la rete trankil. Ou konprann? Wi men pito rete trankil. Paske nan goumen an ka rive tout bagay nou ka mouri ou konprann menm. Sa vle di sa m ta renmen m ta renmen nou chanje chak moun k ap gade show sa. Nenpòt nou pa ka fè yon bagay chili depi moun nan koulè nwa koz se ayisyen. Wi nou tout sible. Plis ayisyen ki nwa chili epi bagay tout ayisyen sible nou. Menm lè yon lòt nasyon nwa ka fè l. Gen venezuelyen nwa, gen ekwatoryana, kolonbyen. Men piske se nou menm ki plis nwa chili, nenpòt bagay, nenpòt moun nwa yo ta wè, y ap plis gen aksan sou li di se yon ayisyen ke se t ap yon lòt nasyon. Yo di yon plimen san tap se yon priyè san amèn. Èske w valide slogan sa? M pa valide l non, paske yow, ou pa ka ret ou konnen yon moun, ou fèk konnen moun nan, pou la premye fwa nan fè sèks, sa vle di ou pa konnen atitid moun nan, ki stil de moun li, ki gen moun ki pran tak la pou move bagay, ou konprann? Wi, a wè. Kòmsi ou pa ka. Gen moun ou pa ka oze. Gen moun ou pa ka fè sa. Paske gen tip de moun pou sa. Gen tip de moun pou sa. Bon, sa se pa tip de moun, sa se yon, kòmsi lè w fè sèks, kòmsi tout moun pran plezi yo nan sèks la yon fason, tout moun pa jwenn plezi a menm jan. Wi. Gen moun ki, gen fi ki ka renmen tab la, kòmsi gen fi, kòmsi nan je tab la se yon move bagay. Wi. Men ou menm, èske se yon bagay ou renmen fè tou? Èske m renmen fè l? Nan minit n ap pale la, èske ou ka di, bon, mennaj mwen pou mwen sèl? Mennaj mwen pou mwen sèl. Ou madanm ou mari. Madanm mwen pou mwen sèl. Ou gen kran nan sa w ap di a wi? Ya. Sa rive w deja pou w ap plimen 2 bon zanmi? Yo, madanm mwen pa gade show a papa. M espere madanm ou konprann s on show. Antouka, e bay verite, wi, paske sa, bon, ou ka di nan le pase, paske kounye a ou gen madanm. Nan le pase, nan le pase wi. Ak ki krèm ou sèvi? Krèm, m sèvi a yon krèm yo rele Lubrem. Wi. Men se krèm sa ki mete w nan nivo grimo sa oubyen? Non monchè, krèm po, m pale w la, krèm po. M pa pase krèm fè grimo. Ou pa pase krèm, se yon grimo natirèl. Natirèl monchè. Ok, ok, ok. Mennaj ou twonpe w deja? Mennaj mwen twonpe m. Jiska prezan ou pa konnen. Si yon moun twonpe w, kòmsi, èske l ap vin di w li twonpe w? Non. Non, nan sans m di sa, èske tankou w konnen mennaj ou twonpe w, paske gen nèg lè yo ka konnen mennaj yo twonpe, yo kontinye ap viv. Non, m pa gen kè sa non papa. M pa gen kè sa frè. Ou twonpe m, m ale baz. Men se lanmou menm, se lanmou ki. Kòmsi yo, m gon lanmou nan kè m kòmsi gen lè lanmou sa gen limit frè. Ou fè m yon bagay dwòl. Se kòmsi yo konn di depi moun nan fè kaka ou fè l ranmase. Alèz baz. Ou fè m yon bagay kòmsi yo, ou fè m yon bagay konsa. Yo, ban m di w yon bagay. M pa ka. Mwen menm tou m pa ka. Ou konnen, ou menm gason, ou ka wè w ap pase la, ou gen madanm ou nan kay wi, ou wè yon fanm la, kèt ou renmen fanm sa, ou anvi fè bagay ak fanm nan, ou rapwoche fanm nan, ou fè bagay. Ou jis renmen madanm ou. Men ou konnen si madanm ou kòmsi fè bagay ak yon lòt nèg, madanm ou pa kòmsi lanmou te gen pou l pa. Li pa gen menm, menm, menm. Yeah. Sa w di a pa manti non. E ou dakò ak slogan ki di depi w souse l, fò w bwè l la? Ou valide ou? Depi w souse l fò w bwè l. Sa depan de ki bagay. Kòmsi nan sans moun yo konn kòmsi yo ka pran slogan an, mwen menm m pa pran l konsa, ou konprann? Depi w souse l fò w bwè l wi. Wi. E ok, depi w souse l fò w bwè l. Lè swadizan w fin fè zon an pou yon fi, ou tou bwè l yon fwa tou? M poko fè eksperyans sa. Ou poko fè eksperyans zon yo. Bay kèk kondisyon si yo ta reyini Ayiti w ap tounen viv. Monchè, ou konnen kondisyon m ta renmen reyini yo kòmsi l ap difisil. Men kòmsi m pa di m p ap tounen non. M ap viv nan peyi moun. Ayiti nenpòt lè ka gon bagay yo di w ale. Oubyen fò w ale, fò w ale. Men kòmsi m ta swete kòmsi nan yon ti tan ankò. Ayiti gen dlo, Ayiti gen kouran epi sistèm politik nou gen la, sistèm politik nou gen li chanje. Kòmsi afè ti pa ti moun pa, depi w Ayiti, depi w se Ayisyen kòmsi w malere, ou pa gen jistis. M ta renmen tout bagay sa yo chanje men. Paske mwen menm, m wè kote gwo ap peze ti piti yo. Sa vle di, m panse otorite cho sa a yon jou m panse l ap rive sou otorite yo ke yo konprann sa ki fè nou menm nou pa ka desann nou menm dyaspora ke dè kondisyon ki pa reyini e ke nou ta anvi kondisyon sa yo reyini pou nou desann nan peyi nou paske se pa alèz nou alèz deyò vre. Nou jis ap pran kè men e pa alèz nou alèz deyò tou. Sa vle di, m vle ke kondisyon sa yo reyini e nou travay sou yo, menm lè m konnen li difisil, paske nan nivo nou ye la a, li vrèman difisil pou nou kondisyon sa yo ta reyini, paske bagay yo pa fèt. Monchè, nou pa di jamè l p ap reyini non, men kòmsi, yow, gen anpil travay ki pou fèt, men. Anpil travay. Anpil travay. Epi wè, yon bagay m konn ap di, men. Tankou wè pou Ayiti chanje, kòmsi gon jenerasyon. Jenerasyon sa kòmsi fòl ta rive yon jou konsa, jenerasyon sa peri poum. Men kòm li pap ka fèt konsa, sa vle di Ayiti se yon peyi ki ka toujou rete nan liy li ye a paske pa bliye pa egzanp si w gen boujwa yo pa egzanp k ap peze Ayiti, kòmsi nèg yo tout dwàn se yo k konnen, ou konprann? Nèg sa yo menm pitit yo pa lekòl Ayiti non frè. Ou wè nèg sa a l ap granmoun. Ou wè sa, kòmsi sa l ap fè Ayiti a, lè pitit li ap grandi, li vin mete pitit. Kòmsi misye li menm la prale, li vin mete pitit li a sou menm liy nan. Sou menm liy nan, epi kòmsi misye li menm la prale, l ap mouri, kòmsi jenerasyon an jenerasyon, y ap toujou peze Ayiti. Se pwoblèm sa. M te vle fini sou fraz sa. M te vle fini show a sou fraz sa, sou fraz peyi nou, jan sa k ap pase peyi nou. Bon, e kòman w te viv show a, n ap brèf, e kòman w te viv moman an? E pou mwen menm se yon bèl eksperyans paske m tounen m di w mèsi ankò men se pou la premyè fwa m patisipe nan yon show, nan yon show m devan yon kamera ou konprann e mèsi pou tout bagay men m te santi m kontan. Anpil respè, anpil respè ou menm tou. Yon lòt randevou samdi k ap vini, n ap gen yon lòt envite, se toujou menm bagay la. Pataje show yo, pataje yo, pataje yo, se sa k ap pèmèt show a pran lòt ekstansyon. Epi tou, kòmante, di nou sa k pa bon, sa k bon, paske nou menm nou bay plas pou sa. Nou pa twò egoyis ke sa, pou n ap di nou pa vle moun kritike. Ou mèt kritike nou nenpòt sa ye a, l ap sèvi nou pou n bay show a yon lòt ekstansyon. Se te yon plezi pou nou te sou plato a avèk Kino, e se te yon plezi tou pou nou te avè w ou menm k ap gade show sa. Lòt samdi, ret branche.